Talè, ban m 2 segonn. E, Bob Gayo, byenveni tande frè m. Byenveni Etazini, ok? M pa t jwenn opòtinite, e sa k fè depi yè m pa gentan fè videyo sa pou m di w welcome. Welcome home. A fò w konnen m rele l home, lakay ou. Brother, e lakay ou ye, ouvè kò w, kale kò w. On pakèt kalanbè chita la devan yon telefòn, moun e sou Facebook, on pakèt jounalis Facebook ap di w kiyès k ap ret ann Ayiti, tout krèm peyi ret ann Ayiti. Bon ok, n ap pale de krèm peyi bezwen ret ann Ayiti, epi nou menm n ap viv Etazini, n ap viv an Frans, n ap viv Kanada. Esplike m jounalis sa yo. E nou k pi renmen Ayiti, nou pi renmen Ayiti epi n deyò. Kòmsi nou renmen l, nou renmen Ayiti pou lòt moun, men n pa renmen l pou tèt nou, nou pa al viv ladan l nou menm. Nèg la fè 20 an, 25 an an Ayiti, karyè nan mizik la. L ap soti mizik, albòm, soti tout bagay, pwojè sou pwojè. Nou pa janm pouse l sou entènèt. Jounen jodi a l pati, n ap vin pale de krèm peyi, kiyès k ap ret an Ayiti, kiyès k ap jwe pou moun Ayiti. Sa se nan mouda moun Ayiti kiyès k ap jwe pou yo, pou moun Ayiti a degaje yo, pou yo fè moun fil Biden, pou yo lage kò pa Meksik, pa Nikaragwa, de opòtinite. Menm Sendomeng la ale, pou menm Fantom nan al gade Sendomeng. N a gade atis k ap viv Sendomeng yo, n a gade yo. Retire kò nou an Ayiti. Se pa okipe okenn jounalis djòl bòkè k ap ba nou kouraj di nou ret nan krèm peyi. Ki krèm peyi? Gouvènman? Se gouvènman ki krèm peyi. E gouvènman ki gen lajan peyi nan men yo. Se nèg, senatè, prezidan, se yo. Ou konprann? Ansyen prezidan. E nèg sa yo ki krèm peyi. Nou menm ti jèn nou pa krèm peyi. Krèm peyi, ki lè w krèm? Krèm se lè w ap byen viv. W ap viv nan yon peyi ou gen sekirite. Ou jwenn manje pou manje, ou alèz. Ou ka soti a lè w vle, w al pran ti plezi w nan yon pwogram san kè sote. Se lè sa w krèm peyi. Kite m krèm Etazini. Wi m son krèm Etazini. M pa krèm Ayiti mwen menm. Kite Baky ki Etazini k ap viv la e West Palm Beach k ap boule swèg maten midi swa. Li menm Trouble Boy, Steve J Brown, nèg sa yo, yo pa t krèm Ayiti yo menm. Blaze One ki chita la Miami la, Blaze One e D-Rozy. Nèg sa yo la, yo pa t krèm peyi. Tout nèg sa yo pa t n ap pale de krèm, de ki krèm peyi n ap pale? Chita la fè djòl nou fè bòkè dèyè yon entènèt tout lasent jounen dèyè yon telefòn pran pòz gwo jounalis nou, n ap pale de krèm peyi. Nou pa janm la pou n sipòte yo non. Men jounen jodi a, kou wè yo deplase, moun yo gen responsablite, yo gen fanmi yo dèyè a pou yo ede, yo deplase, lè sa n ap pale de krèm peyi. Pou langyèt manman nou.